Direktè imigrasyon jeneral la anonse ke bagay la pral pran yon lòt direksyon. Pa fè kè w sote, lòt direksyon bagay la pral pran an, se pa pi grav li pral pi grav. Men, y ap chèche yon fason pou yo wè kijan yo kapab amelyore sa diran mwa desanm sa la. Rete la. Avan menm desizyon sa a pran pou yo diminye jan depòtasyon an te konn ap fèt la, yo bay kantite Ayisyen ke yo depòte pou sèlman diran mwa novanm an, tarif la vrèman wo. Ebyen, deklarasyon sa li menm, nou aprann de li jodi a menm ki se 7 desanm 2022 a, kote ke nou pral ba ou tout detay san nou pa prese, ebyen fon ti chita ou menm kap viv an Repiblik Dominikèn pou w tande kijan sa ye e kijan sa ap vin ye. Mwen deja di w pa fè kè w sote, paske se bòn nouvèl pou le moman. Ebyen zanmi m nou pral nou fin pale w, nou pral pale w, men avan nou kontinye pale w, n ap pran yon ti tan pou n salye tout moun sou videyo sa a, nan non Vwa des Haïtiens. Ebyen, chanèl Vwa des Haïtiens sa a, se la w ap jwenn nan tout laverite ke w ta renmen tande. Men, m ta renmen m poze w yon ti kesyon. Se kisa w ap tann ki fè w pa abòne avèk chanèl Vwa des Haïtiens an? K ap pote nouvèl pou ou daprè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, daprè sa k ap pase anndan peyi w Ayiti, daprè sa k ap pase atravè lemond. Paske gen Ayisyen nan tout peyi. Ebyen pataje videyo pou nou silvouplè, pou plis moun kapab wè yo, pou chanèl la ka rive pi lwen, se konsa menm nou garanti w ke ou ka ede nou mete yon pen nan bouch nou, ok. Ebyen, direktè imigrasyon jeneral la afime ke nan mwa oktòb ki sot pase a la, ki se mwa oktòb 2022 a, imigrasyon te fè yon depòtasyon ki se yon total 20 115 Ayisyen de Repiblik Dominikèn a Ayiti. Pou mwa novanm lan, yo kontwole ke sòm yo ranmase pou mwa novanm lan li menm li siperyè ansanm avèk sòm mwa oktòb la. Sa vle di pou tann dat imigrasyon li menm l ap ranmase Ayisyen voye yo lakay yo, ebyen yo sèlman e some sòm sa yo ki se oktòb ansanm avèk novanm ki se 2 dènye mwa sa yo, ebyen se paske sòm sa li menm li anpil. Pou montre w Ayisyen fin kite peyi Dayiti vrèman, yo a yo sanse te abandone peyi Dayiti vrèman, pou yo te vin pran refij yo an Repiblik Dominikèn, yo t ap kouri kite bandi, kite kout zam, kite de bagay ke nou deja konnen. Ebyen, pou mwa novanm lan, yo revele ke yo depòte yon sòm ki egal ansanm avèk 24 pwen 894 Ayisyen de Repiblik Dominikèn a Ayiti. Rete tann. 17 000 depòte, 7 599 repatriye e 2 866 moun ke se moun sa yo, yo menm yo pa anrejistre pami moun ke Dominiken imigrasyon ranmase pou depòte, ebyen, 2866 moun sa yo ki se poko, ki se enpe, ki se yon ti ponyen moun, ebyen moun sa yo, yo pa anrejistre pami lè depòtasyon, ebyen yo se moun ki deside retounen Ayiti pwòp, avèk pwòp volonte yo. Volontèman, ok? E direktè imigrasyon an ankò, li te kontinye l t ap pale, li di, e desizyon li menm prezidan Repiblik Dominikèn nan pran an, ke li p ap kanpe depòtasyon an, men l ap diminye jan depòtasyon an te konn fèt la nan mwa desanm sa a la, jis pou yo ka repare, pou yo ka fè de transfòmasyon nan sant kote ke yo konn mete Ayisyen yo, lè yo pran yo nan lari an, e yo deside ba yo yon vi, yon tretman imen, yon tretman nòmal, yo deside trete yo byen. Se poutèt sa y ap fè refòm sa a nan sant yo, ki se Aina, Dajabón y Elías Piña. Ebyen la, yo di ke yo te genyen kabann anndan sant yo. Yo te genyen de bagay pou ke moun yo yo menm yo pa t viv jan ke y ap viv la. Yo te konn ba yo manje, ba yo dlo pou yo benyen, fè yo soti al benyen nòmalman. Yo te ba yo tretman yon imen merite. Men si yo te vin chanje sa, yo te chanje sa pa rapò ansanm avèk jan Ayisyen yo menm yo te mande pou yo fè l. Imajine w, si yo pran w pou yo voye w lakay ou, yo mete w nan yon chanm ki gen kabann, ki gen de bagay ankò pou fonksyone. Ebyen w moute sou kabann nan, ou chita w twalèt. Ou chita w twalèt. Sa a, ni moun p ap vin di m sa se manti, e moun yo ap fè sou Ayisyen, se paske yo pa vle wè Ayisyen. Non, sa m p ap aksepte l mwen menm. Paske mwen menm mwen se Ayisyen, m konn tout sa Ayisyen parèy mwen ka fè. Y ap di y ap fè l menm. Ou konprann? Ayisyen k mal la, l ap di w l ap fè l menm, l ap ba yo travay pou yo fè. Men si w pa menm imajine, pandan w di w ap ba yo travay pou yo fè a, ki konsekans sa ka genyen? Ou konprann? Ki enpak sa ka fè sou lavi w? Ebyen, se repons lan sa. Jan yo te vin fè l la, yo kite w pou dòmi nan siman an, paske w pa merite kabann. Ebyen la, yo pran yon lòt desizyon, pou yo chanje jan yo te konn ap fè l la. Se vre w ilegal anndan peyi a, men w se moun. Yo deside ba w yon tretman nòmal. Ebyen, si nou retounen gate sa ankò, kounye a la, se pa konsa yo pral fè l ankò non, kounye a sa, yo pral chache yon lòt mwayen pou yo viv ansanm avèk nou, pou yo trete nou pi mal ke bèt toujou paske n ap merite sa. Ou fache sa pa gade m. Ou kontan tou, se byen. Sa ap montre m ke konsyans ou klè. Men, pandan n ap di sa, anpil demand fèt pou Nasyonzini entèveni nan sa k ap pase ann Ayiti a. Menm jan li fè demann pou yo fè yon sispann nan depòtasyon an, ebyen tou. Yo mande tou pou l mache prese, pou l di yon mo, pou l fè yon fason pou Ayisyen yo. Anpil nan yo, lè m ap pale anpil nan yo, m ap pale de Dominiken. Anpil nan yo santi sa touche yo, jan de tretman Ayisyen ap resevwa an Repiblik Dominikèn la. Anpil nan yo, si yo te ka fè, yo t ap chanje, yo t ap ede pou yo chanje sitiyasyon an Ayiti. Ebyen se pou sa yo mande pou ONU pòte prete lamen fòt pou chanje, pou di yon mo, pou foure pye l byen fon pou ede Ayiti soti nan kriz ke l ap travèse a. Paske anpil Ayisyen kite peyi Dayiti, yo pa kite l avèk yon desizyon ke se paske yo vle kite Ayiti, men yo oblije. Ou konn sa k rele oblije? Yo oblije kite peyi a pou yo kouri al sere tèt yo yon lòt kote. Men, se peyi vwazen an ki pi pre, se la yo vini. Ebyen, lè yo rive la, tretman yo jwenn nan, li pi rèd toujou ke yo te rete lakay yo. Anpil nan yo, si yo te Ayiti, yo te gen dwa pa t janm mouri. Men lè yo rive an Repiblik Dominikèn, yo resevwa lanmò yo. E yo mouri pa mati. Yo mouri anba kout baton, anba kout pye anba kè, anba kout bwa nan mitan tèt. Mezanmi, sa tris. Men, kiyès k ap di yon mo? Jiskaprezan nou pa konnen. Antouka mezanmi, talè konsa la, mwen pral lage yon lòt videyo kote ke m pral pale w de yon lèt yo menm yo ekri avèk ONU pou Ayisyen. Ebyen, pou jwenn videyo sa ke m pral lage talè a, fòk ou abòne aktive ti klòch notifikasyon an. Epi kan m lage videyo a, YouTube ap notifye w ke gen yon lòt videyo ki lage. Se toujou menm zanmi w k ap vin di w laverite a ki lage l. Ebyen konsa w ap gade l e w ap ede nou pataje l, w ap ban nou yon like, ebyen lè konsa, si w te nan nou menm, ou t ap konprann ki jan de jwa k ap debòde anndan kè nou. Nou p ap pale plis, se bòn nouvèl sa a mwen te pote pou nou jounen jodi a la a, kote ke imigrasyon pral fè yon ti sispann, yo pral teke fren yo, ebyen pou yo ka repare sant yo. Men se pa paske yo p ap kontinye, y ap kontinye. Men jan l t ap fèt pil sou pil la, li p ap konsa ankò. Mezanmi, menm lè se pa solisyon 100%, men ou menm ki te kache andedan kay, ki pa t janm vle met tèt ou deyò menm pou al achte yon bagay, ebyen ou ka fè yon ti pran ti dlo bwè, desann tansyon w. N ap vini talè.